E a ki lè w konn kite lekòl la? Lè lekòl la tèmine, papa. E Nitou, ki jou seminè ap kòmanse? M te di w deja, papa. M te di w semèn k ap vini yo petèt. Seminè ap kòmanse. Se pa manm lekòl yo k ap fè l, se yon manm òganizasyon k ap sot aletranje k ap vin fè seminè a. Wi. Mwen fèk sot jwenn ak direktè a la. Li esplike m tout bagay. Epi Lisnè, ak kiyès jèn fi sa a ou toujou ap kite lekòl la? Zanmi m, papa. An, poutèt yon zanmi w, a vle di w oblije kite lekòl la pou li? Pa vre non, papa. Bon, m kite lekòl la, m pa al ansanm avè l non. Gason m, se de bagay ki pa mache, fanm, lekòl. Swa ou gen de chwa anfas ou. A vle di se ou k konn kisa w pral fè. Swa ou chwazi lekòl, osinon ou chwazi fanm. W a di m sa w ap fè nan ka. M ale, m ale. Repons ou m ap tann wi. W a di m sa w ap fè. Non, m pa nan fanm non, papa. Ou pa nan fanm? Non. Ebyen oke. Si w pa nan fanm, m ap tann ou. Vagabon. Fè m depanse lajan, m ap pran w kanmenm. Ebyen m pa twò. Ou wè cheri, ou wè sa m t ap di w la? Ou menm, ki te, ou menm, ou tèlman ban m pawòl epi Nitou fòse m tou, ou fè m ba l, ou fè m al fè yon kanè sou non misye, ebyen kounya ou wè sa k pase kounya? Ebyen cheri, li byen di w wi. Li di w li gen pou l al nan seminè, men seminè a poko fèt. Li di li gen pou l ale poko fèt? Non. Men tou, ou pa, Nitou, tout pale m ap pale a Lisnè la, ou pa janm di m anyen osijè de afè mennaj ke Lisnè genyen. Lisnè gentan tounen. Manmi cheri. Sa papa w t ap di w la cheri? Ah mwen cheri t ap pale anpil. Ah e konsa moun sa yo ye. Epi genlè. Ebyen cheri m pa tande l di w l gen mennaj, li di l gon zanmi. Kisa k zanmi an cheri? Kondisip lekòl li. Kondisip lekòl li. Ebyen ok, men yon sèl bagay m ap di w, kòm m sot poze misye kesyon, ou te la ou pa t di l anyen tou, mwen di l swa lekòl osinon fanm li. M pa konnen ou menm tou kisa w ap pran pou li. Men, jou ou wè li menm li ta, m ta tande yo vin la, vin frape pòt pou kòmsi pwoblèm fanm, mwen menm m ap kite w avè yo, ok? Ebyen, Lisnè nan laj pou l fè mennaj. Li nan laj, pa vre? Ebyen m pa gen pwoblèm non, l ap fè l, swa ou menm a Lisnè nou mete m deyò osinon m sòti pou kont mwen, ok? Antouleka m kite la bon m ale. Ok cheri? Manmi, direktè a genlè ap kontwole nou wi cheri. Ou serye baby? Wi paske gen anpil bagay m pa m tap di l la, li di m te rankontre ansanm avèk direktè a, gen anpil bagay li di m se direktè a k pou di l yo. Oh, sa l di w konsa baby? Cheri, an gentan di w lè nou rankontre n a pale sa. Ebyen ok baby. Dakò manmi, je t'aime. Ciao. Ciao. Se direktè sa, direktè sa ap bay pwoblèm wi. M pa janm tande Kate. M eseye rele l pou m mande l si li fache li fache avè m pou sa k te pase a. Hello. Kòman w ye menm pitit? M anfòm wi cocotte e ou menm? Bon, trè byen wi gras a Dye. Kounye a sa m te fè w menm pitit? Ou te tou fache avè m pou sa k te pase a? Oh non, poukisa ma chérie? Bon, m pa janm tande w, m panse w fache avè m. Non, se pwoblèm tan wi ki fè sa. Epi tou ou konn defo granmoun nan. Humm ebyen ok sa w vle menm? Humm anyen menm wi non sèlman panse avèk resèt la yo. Ah mwen menm pitit m gen 2 matyè m te tèlman mal konpoze ladan yo bon kè m ap kase la m santi m mal konpoze anpil. Pa enkyete w cheri, m panse ke Bondye konn tout bagay l ap fè rezilta yo byen tonbe. Bon m t ap byen kontan sa wi paske Pou m t al peye ane lekòl la de fwa la, li p ap bon pou mwen menm menm. Ebyen dakò cheri a, m ap fè. Ebyen e paske m pa t tande w wi ki fè m te rele w la, m pa rete non. Anben oke kòkòt, mèsi pou apèl la wi. Dakò cheri, tchaw. pwoblèm. Pa gen la Breda. Oh, Breda. Apa w antre la san frape? Bon, m tou wè m pral nan frape. Se mwen m wè m pral frape. Bon, m wè pòt la tou ouvè, m antre. Ah, sa vle di depi yon pòt tou ouvri, sifi antre san frape. Oh, mwen bon m wè w la, Breda. M pa m te refè ankò pandan m wè w la. M pa t ka fèmen pòt ou a. Ok. Aprè sa k gen la menm? Ah, ou konnen m poze m ou menm. Ah, m pa janm poze m nan sou. M pa janm wè w. Ou lage m. Lage m nan lago non. Mwen pa janm poze m nan sou. Aprè sa menm? Ah, ou konnen m ap fè efò ap lekòl la, lekòl la ban m pwoblèm la, ou konnen m nan peryòd egzamen kounye a. Ah, ou te nan lekòl sa toujou? Si m te nan lekòl sa toujou. E tan w genyen, ou pa bay vag moun. Ou wè lekòl pa bezwen w menm. Kòman, ou te vle m bay vag? Ebyen lekòl sa menm e ou k peye l non? Ou konn sa pa chay cheri. Sa pa chay. A pa chay, ou konn bagay. Hey! Sa k pi piti a ou pa ka fè l. Pa egzanp kisa? Ou konnen. An pasan menm, li pa la zanmi w lan menm. E vre? Wi. Men, tifi dwòl. E konsa l ye menm menm wi. Ah men non, si l zanmi w, ou ka pale avè l pou chanje atitid li menm. Ah! Sa fon sèl voye m anlè, m wont wi menn. Kòm m te gentan fè erè lakay ou a menn. Mande m prezante eskiz mwen. E malgre m ap prezante eskiz mwen menn, sa ba anpil mizè menn. M flate l, m flate l anba anpil mizè menn. Li eseye fè yon ti konprann mwen. Tou piti. Ebyen, li konprann ou kanmenm. E alò, sa k tonbe menm? N ap vin eseye mande l nimewo a, kanmenm li ban mwen l. Kisa? Ebyen, ou prèske bon la wi. E vre Dede, men kòm m prèske bon, w a fin ede m fè rès la. Rès la nan men w, sa w panse? Bon, ou konnen tout sa m ka fè, m ap fè tout pou ou. Men m t ap kontan anpil wi. Depi l ba w nimewo l, ou prèske bon paske jan li stera, si w wè l ba w nimewo l, ou mèt konnen w prèske bon. Ah di Lovely, m pa vin lakay ou la pou fè ji lakay ou menm. Ebyen, gen zoranj la, gen sitwon la, gen grenadya. Fè ji w bwè. Oh, mwen frekant. Oh, men sik la ap gade w la. Kòman frekant lan? M ta pral fè ji a pou ou a de men. Ou menm ou posede de men. La fè bèk ou gen rezon frekant konsa menm. Se ou. Se pa pou ou tande men m al lakay mwen. Ou pa t bezwen ji vre. Sa t koze soti wap vin mande moun ji. Ou pa wè ti je m ap etidye, bon m kite pou m al fè ji pou ou. Ou anpil. Kòman jounen lekòl la te ye pou w cheri? Pa mal non cheri. Epi ou fini. Sof ke m ka pa konpoze non bebe. Oh, sa k fè sa menm? Ah, avan nou separe, na gentan pale de sa bebe. Pale, di m enpe de sa papa w t ap di w avan yè a. Ah, pa twò gen enpòtans non cheri. Li te di konsa ke m pa tann lekòl rache, m toujou avèk yon ti dam nan sekretarya. Ou serye baby? Sa w di m? Non, m di k se manti, m toujou tann lekòl mwen rache. E pa manti m ba li. E ou k toujou tann mwen cheri. Oh, ebyen ok ba. Cheri, kisa ki fè w ap konpoze a? Ah, cheri, kite sa. M panse w konn rezon an deja. Ba di m cheri. Ah, manmi m te fè yon pakèt tan m pa al travay, ensi ke papa m apèn vwayaje. Bondye ap fè w konpoze cheri. M ta swete sa baby. M t ap kontan. Sa w gen nan valiz sa la cheri? Ah cheri m pa gen anyen nan valiz mwen. M vle wè, m vle wè. Ah baby m di w m pa gen anyen. Ou mèt kite m, m pase dèyè. Sa w gen nan valiz mwen konsa cheri? M di w m pa gen anyen ladan. M pa bezwen gade, m pa renmen lè w ap gade. Ok. Ah chérie. Sa ki la manmi? M pa di w pa gen anyen ladan. Yon pa gen anyen pou moun pran nan valiz la. M pa di w sa baby. Byen m ale chérie. Byen ok baby. Deja ou manke m. Je t'aime également. Ciao. Alo chéri. Manmi chéri. Manmi kòman ou ye chéri? M anfòm baby. Ou te rive anpi cheri? Wi baby, ou prèske rive? M apèn rive la. Met yon bagay nan valiz ou a wi cheri. Oh, kisa l ye la cheri? Devine oubyen ouvri pòch valiz ou a w ap wè. Kòman pou m devine a cheri? Bon, gade sa l ye. Ah, cheri m, enben cheri, yon bagay ou t ap met nan valiz mwen lè w t ap pran pòz ou t ap gade si te gen bagay ladan l non. Byen si, manmi. Oh, cheri. Ebyen oke cheri, retounen lekòl la, al peye lekòl la. Nan nimewo a se 1990. Oh, baby m, non non, ou p ap travay, e sesi ou pa dwe m sa cheri. Men men, ou prefere pèdi egzamen an olye ou pran kòb la? Wi, non, m pa dakò. Kòman ou pa dakò cheri? Ou prefere pèdi egzamen an olye ou pran kòb la? Cheri, toutotan ou pa pran kòb la, m p ap pran kanè a. Dakò? Ah baby. Wi cheri se sa m di w la. Byen ok cheri. Konbyen kòb m pran sou li la menm? Fin peye rès lekòl la, frè egzamen an, depi ou pran pou ane a. Oh! Tout kòb sa baby pou m pran? Wi. Kote w jwenn kòb sa cheri? Se yon lajan papi m ban m pou m peye lekòl mwen, pou m achte tout sa ke m gen bezwen. Bon e lè papi wè tout kòb sa yo ou depanse la, sa w ap di l? Li p ap konnen, paske li pa gen kontwòl katon. Katon l ban mwen l, e pou mwen katon an chè. Ok manmi cheri. Humm. Oubyen m p ap kenbe w non cheri. Ebyen ok baby. Mèsi anpil. Dakò manmi, m ale cheri. Ciao. Ah! Kè m kontan men kisa m pral di manmi m? E manmi m konnen m pa gen mennaj. M byen kontan m pa pèdi egzamen an ankò. Mwen kouche la, manman m vin la. Lisnè! Manmi! Men m ba ou. Oh! Se pa w te la? Mwen te la. Oh! Aprè tout bagay sa menm ba nou, bon nou pa la. Ina? Manmi? Manmi Ina, m gen yon kesyon m poze w. Wi manmi, m ap tande w wi. Ina, èske w gen mennaj? Ou fèk vini sot lekòl? Wi manmi. Kòman jounen lekòl la te ye? Anfòm cheri, epi ou? Anfòm manmi. Ou manje? Dan pa di m te manje jodi a? Non. M pa wè li. Ou byen malad? M pa konn sa m gen. Ah, manmi ou blo m. Poukisa? M remake ou di pa banm sa. Oh Lisnè, pa fè m sa. Ou konn manmi w pa t ap janm fè w sa. Okontrè, e pa lè m ret la m wè papa w sot nan lari l vini ap pil pawòl, ap di yon bann bagay. Ou serye manmi? Wi. M pa di papa w anyen. Ou te di m pa di sa, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. E tout lide m di m se ou ki di pa fè m. Tout lide m di m se ou ki di pa fè m. Non, lè w fini tou, ki jan w fè pa ret lekòl la? Nan kisa w ye konsa? Kòman m pa ret lekòl la? E manti direktè a bay, se direktè a ki di sa cheri. Bon, men kijan l ye manmi. Si lekòl la tèmine anvan m, li ret tann mwen. Si m tèmine anvan l tou, mwen ret tann li. M swiv tout kou m e l swiv tout kou l tou. Direktè, direktè sa sanble fèzè wi lajè m wè tèt li a. Manmi konsa manmi. Si direktè a tande w la, li ka menm pa pase wi. Non li pap fè, a e peye yo peye. E ou menm ou konnen wap travay pou sa. Wi, wi, non m travay pou sa anpil cheri. Paske m pa ta vle pa travay pou m pa pran move mwayen, m pa pi ba l fache, ba l di plis bagay. Mwen ti vant lan byen plat. Ou genlè. Ah mwen fè spò. Kase li. Ay gwo vant pa alamòd. Oh! Ebyen antre non. Wi, se fini cheri m nan. Ebyen ok. Dakò. Oh, manmi, poukisa w poze m kesyon sa? Ina mete m alèz. Alèz avèk manman. Mwen vle konnen w si w gen mennaj. Paske jan m wè w ap konpòte kò w nan kay la, bon, m pa konprann ou menm menm menm. Ou tankou moun ki gen mennaj. Ah manmi, sèjousi granmoun nan ap antre sou ou fò wi. Irina, e pa bagay blag m ap pale ansanm avè w. Jès mete m alèz, m alèz ansanm avè w. Paske jenn gason kounye a yo, e pa anyen serye y ap regle pou fanm. Kisa w vle m di w ankò manmi? Ou vle m ba w manti? Chak jou w rantre nan kò m yon sèl kesyon. Irina mete m sou kouran. Si gon moun k ap koze ansanm avè w, di m pou m te ka konnen tout sa pou m di w. Paske mwen konnen. Mete w sou kouran mwen, ebyen sou priz ou ye la. Kounye a w ap jwe avè m? M p ap cho manman, m di w non, m pa gen mennaj. Ah men ok Irina, bat pou lè sa pase mal, lè sa w a vin envite m ladan. Ebyen ok manmi. Ebyen ou konnen byen an pou mwen, mal la ap toujou pou ou. Sèl sa m p ap okipe pitit de fwa non. Se sa m eseye di w. Ebyen. M p ap okipe ankenn pitit de fwa. Mizè m ap pase la, m pa kwè m pral pase yon lòt mizè ankò la pou ou ankò. Lè m vin la avè l w ap pi renmen l pase m. Se vre? Bon Irina tout sa m di w pou ta mete m sou kouran ou pa janm mete m sou kouran. Bon, m pa ka fòse w non. Yes, m ale. Ebyen ok manmi. Fòm ta bay manmi verite a wi jan l di a vre. E si demen yon bagay vin rive m vre? Papa m pa menm la menm. M pa vle l lage m non. Manmi! Manmi! Wi? Vin ba non cheri doudou. Manman. Bon manmi, bon mwen deside ba w tout verite.